Moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou ki se. Avan ke mwen kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ki pran tan pou gade videyo m yo e ki pataje videyo m yo. Men si w poko abòne, m ap di w fè sa, ou p ap regrèt. Videyo ke mwen pote pou nou jodi an se: Poukisa yon moun pa gen okenn pwoblèm avèk yon moun, li oblije ap pale mal? Li oblije ap di l tout vye koze, tout vye bagay li konnen. San moun nan pa gen okenn bagay avèk moun nan, li just parèt anba videyo, li pale tout vye pwopo avèk bouch li, li di w tout sa li konnen. Men, mezanmi, m ta renmen konnen poukisa, kisa ki koz moun nan ap di w anpil bagay, so ou pa fè moun nan anyen, ou pa gen okenn pwoblèm avèk moun nan, ou pa nan videyo, ou pa di betiz, ou pa di yon bagay k ap deranje pèsòn, ou konprann? Ou pa di yon bagay k ap deranje pèsòn, so ou fè videyo nan jan pa w, jan w konnen ou kapab fè videyo. So moun nan li menm, pou li menm, se yon pwoblèm, se yon bagay ou fè l. Li gen yon pwoblèm avèk sa. So, m ta renmen konnen. M ta, wè, videyo sa, m ap di nou, ekri m anba kòmantè la. Moun sa ki wè ke videyo m yo ba l pwoblèm, li gen yon bagay, lè l gad videyo m, li gen yon bagay. So, ok. Wè bagay m ap di, yon moun, ou wè ke videyo m ba w pwoblèm, so pase sou li, pa gade l. Pa gen pwoblèm. Ou pa gade videyo m, pa gen pwoblèm paske ou pa renmen l. M pa ka fòse w, m pa ka fòse w renmen yon bagay ou pa renmen. M pa ka fòse w like videyo m paske ou pa renmen l. Poukisa m oblije ap di w like videyo m? Epi tou, mwen di sa, ou pa renmen videyo m, pa gade l. Al gade sa k fè w plezi, al gade sa ki fè w byen. Ou pa oblije ap vin ekri anba videyo m pou ap di m bagay ki pa nòmal. So m pa fè w anyen, m pa gen pwoblèm avèk pèsòn. Mwen fè videyo m nan jan pa m, jan m kapab. Moun pa di vye koze. Dayè mwen pa di betiz nan videyo, mwen pa di bagay ki pou fè moun mal, mwen pa pale de pèsòn mal. So m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa. M pa wè ki sa ke mwen fè pou yon moun ta vin di m de pwopo, de bagay ki pa nòmal. So, m ap redi sa ankò. Yon moun ou pa santi w alèz nan chanèl mwen an. Ou santi lè w gade videyo m yo, ou toumante. Sèl sa m ka di, pa gade videyo a. Dayè, telefòn ou se pou ou fè sa w vle, m pa ka di w men kisa pou fè, m pa ka di w men kisa pou pa fè, ok? Jis, li t ap pi bon si w pa t gade videyo, w te al gade sa k fè w plezi. Ok, ou pa menm bezwen ap vin di bagay ki pou ap deranje moun. Antouka, mwen menm, m pa deranje m, non. Se ke m vin pale de sa, m vin fè moun nan konprann ke ou pa renmen videyo m, pa gade l, ou pa bezwen vin ekri m anba ti tèt kòmantè m pou ap vin di m bagay ki pa nòmal. M pa ka fòse w renmen videyo m. Se yon chwa li ye. Ou wè videyo m, ou renmen l. Ok, ou gade l, ou sipòte m, mèsi. Mwen di w mèsi anpil. Ou pa renmen l, al gade sa k fè w plezi, cheri. Ou pa bezwen ap vin ekri, ap vin lave m anba ti tèt kòmantè, ap vin di m bagay ki pa nòmal. So, ou konprann? Jis, li t ap pi bon. Dayè mwen menm s on moun, mwen renmen lè m fè yon bagay ki pa bon. So, moun nan di, ah, Berlita, so, si w te fè l tèl jan, li t ap pi bon. Si w te fè l tèl fason, li t ap pi bon. Ok, m t ap pi renmen l. So, di m sa, pa oblije ap di bagay ki pou ap deranje pèsòn. Nou pa oblije ap di vye koze, nou pa. So, mwen menm, mwen di sa ankò, mwen di sa, mwen tounen di sa. Silvouplè, m priye an gras. Moun ki konnen ke videyo m yo ba w pwoblèm, lè w gade yo, sa ba w anpil pwoblèm, so, mwen di w, al gade yon lòt. Paske plen youtubè, ok, plen. Ou ka gade sa ou wè l pa bon nan je w, w al gade yon lòt. Ok? Paske gen anpil, anpil, anpil. Epi tou, m toujou gade yon pakèt bèl moun, waw. Bèl konsèy, bèl bagay. M pap kache di nou sa. M vrèman renmen yo anpil. So m toujou ap apresye yo paske m renmen yo. Ou menm osi, si w renmen pa m lan, m di w mèsi. Like lan, ou ban mwen mèsi. Ou wè m merite abòne a, ou ban mwen, mwen di w mèsi anpil. Yon moun tou, ou wè ke mwen pa merite abòne, ou pa bezwen ap abòne, ok? Mwen pa merite abòne, ou pa bezwen vin abòne an kritik pou ka vin di m bagay ki pa nòmal anba videyo m, pou ka vin di m koze, ok? Ou pa renmen l, ou pa bezwen abòne. Ou renmen videyo m, m di w mèsi anpil, sa fè m plezi. M renmen sa anpil. Men ou pa renmen l, li pa bon nan zye w. Al gade sa k fè w plezi. Sa k ap fè w byen. Ok. Ou pa bezwen ap vin di, m ap abòne avèk Bèlita jis paske m pa wè videyo l yo bon, m pral di l bagay anba kòmantè. No! Al gade sa k fè w plezi. T ap pi mye. Tan ke ou vin pèdi tan w nan sa ki pa fè w byen pou w ka pale mal. No! Al gade sa k ap fè w byen. Jis w ap kòmante, w ap toujou gade avèk kè kontan. So, wè la mwen menm, pa gen tan, m sot lekòl. Bon, m di konsa fòk mwen fè ti videyo sa, paske m te gen pou m pale de sa anpil. Mwen di fòk mwen fè ti videyo sa. Bon, mwen di nou, si w te renmen ti videyo sa, mwen di w like, kòmante, pataje, branche pou yon lòt ti videyo.